Sou YouTube gen sa ki rele community guideline, ki se ou pa gen dwa poste de bagay seksyèl k ap montre nidite moun, k ap denigre moun, k ap fè rasism, k ap fè politik. Ou kapab fè politik, men gen yon jan pou fè politik lan. Ou pa ka itilize videyo moun te pwodui deja pou mete l sou non pa w, y ap ba ou sa yo rele yon strike. Yon strike ki se des avètisman. Lè w depase 3 strike, alò yo elimine chanèl ou an. Men, gen kèk fwa tou, moun nan konn fè yon bagay ki si tèlman grav sou YouTube channel li an, yo tou delete videyo l lan. Kòman l kapab fè yon bagay ki grav? W ap poste de comment, w ap poste de kòmantè ki vrèman imoral. E imoral, nou konnen gen kèk bagay ke nou sipoze respekte, lavi entim yon moun, nou sipoze pa fè yon seri de, pwodui yon seri de, men menm, kòman m kapab di nou ankò? Se respekte vi prive moun, respekte sa ki rele copyright lan. Copyright lan, ou pa t fè mizik avèk J Beatz oubyen yon lòt mizisyen, ou pa ka mete mizik li nan background videyo w lan. Ou sipoze make sure ke se mizik ke ou gen lisans pou li an, ke ou mete. Oubyen sou YouTube genyen libreri audio, ou kapab Google YouTube libreri audio, ou chèche free audio ke yo ba ou, ou mete nan background videyo lan pou kòm son. Ou pa ka mete sa k pa pou ou, itilize sèlman bagay ke ou kreye. E m te pale deja davans, kisa ki yon good content, kisa ki yon konteni ki vrèman bon. Mentnan se respekte prensip yo, prensip yo yo la, nou kapab Google YouTube Guideline Community, pa fè asèlman, pa di betiz, pa denigre moun, respekte pèsonalite, respekte dwa dotè moun. Se sa mwen te genyen pou ou jodi an. N ap gade nan next video ki pral vin la, n ap aprann plis kòman nou kapab fè videyo ki byen. N ap pa pral n ap pale de kòmantè, n ap pral pale de moun k ap di pase wè m, m a pase wè w yo. E n ap wè nan pwochen videyo sa. Just kouri klike al gade l kounye an la. Pa manke dènye epizòd sa nou pral ba ou an.